Bòn nouvèl, nou konnen w p ap regle anyen. Nou jwenn ti djòb lannwit sa pou w. Ede Mimoz, pi gwo machann manje kwit nan Ti Gwav. Ede l lave veso, ede l sèvi kliyan. Djòb la senp, men l gen règ. Règ nimewo 1, lè w ap sèvi bouyon tèt kabrit la, si w wè yon grenn je ap bat ladan l, peze l antre nan bòl la. Se pa grenn je kabrit. Se pa moun ki te la avan w lan ki vle avèti w de sa Mimoz met nan manje yo. Règ nimewo 2, Mimoz gen yon kliyan ki toujou vin sou yon cheval. Lè l mande w sèvi kliyan, se pa mouche a pou w sèvi. Li mouri lontan. Se nan bouch chwal la pou w mete manje. Se li k mèt li. Règ nimewo 3, Mimoz gen yon abitid grate po l ak yon gwo kouto sou chodyè a. Fè kòmsi w pa wè. Pa entewonp li. Se gal ki sou po l la l ap simen nan legim nan pou ba l gou. Règ nimewo 4, Si w remake chodyè sòs vyann nan prèske fini avan diri a, depoze tout bagay epi kouri al lakay ou, paske se ou Mimoz ap fè tounen bèf pou sèvi kòm taso pou l fin vann manje a. Règ nimewo 5, Nan bonm pwa, si w ta remake Mimoz mete yon ti poud blanch ladan l, se pa bikabonat, se pwazon. Lè l ba w goute l, pa refize, sinon w ap fini menm jan ak moun ki te la avan w lan. Anfèt, m t ap di w, ou pa wè depi w piti ou konn machann manje sa ap fè menm manje a nan menm kafou a, e biznis li toujou ap byen mache? Ebyen se yon plasanda li l mete bouyi nan mitan chodyè a. Bòn chans.